Hey, sa k ap fèt? M pa vin la pou m pale anpil. 4300 eleman pou Adobe Premiere Pro. Non pa m se Damousy Moïse. Si w potko abone ak chanèl la, m ap di w fè sa kounya pou w pa rate bèl feyton nou yo ak anpil lòt kado tankou sa a. Sa a, wi sa a. Kisa sa ye? Jan m te di nou deja, se 4300 eleman Adobe Premiere Pro. Tankou ou menm ki se designer, ki ta renmen anime logo, ki ta anvi fè nenpòt animasyon ekriti. Se kisa yo ye? Ann ale! Gen tipografi, eleman, apèl, Instapost, Instastory, ikon, enfografi, logo revele, logo revele a nou tout konnen sa vle di ki anime logo bagay wè, tipografi vintage, w ap jwenn eleman YouTube, ok, eleman YouTube la se kisa li ye, nou konnen pou anime YouTube tankou pou ap di moun, pou si w ap fè yon videyo w ap di moun nan al abone a chanèl mwen an, n ap jwenn sa yo tou pare, ekriti yo tou pare, w ap jwenn ladann degrade, tranzisyon de fòm, motif, bwòs, w ap jwenn line oubyen ligne. Jan nou konn abitye di l nan ladann. Lè moun yo ap danse nou wè ti limyè sou yo. Donk, n ap jwenn tout sa anndan package sa a ke Damosi pote pou nou an. E se kòman ou kapab itilize l. Ann gade ansanm. W ap annik pran sa. Ok, konsa, ok, ou drag li, ou mete l la epi ou chanje ekriti ou. Donk, m pote ti kado sa a pou nou, mezanmi, se gratis. Wi, se gratis. 4300 eleman pou 11 ti grenn dola. 11 dola, e pa bagay w ap vin peye 20 dola la, e pa bagay w ap vin peye yon pakèt kòb la. Gade, avèk 11 dola sa la, ou pral fè yon pakèt kòb. W ap anime yon pakèt logo. Moun gen dwa mande w logo. Moun ka mande w nenpòt bagay la, w annik parèt la, epi w annik moute sou Damosi la, epi w telechaje afè w, ou ba l, ou di Damosi men vye 11 dola w la, epi mwen m pran l, ou wè sa m di w lan, epi ou menm ou degaje w, w al fè kòb ou, w al fè nenpòt bagay. E videyo sa a, m fè li nan yon sans pou m moutre w kòman ou kapab itilize l. Men kòman ou kapab download li. Pou download li, w ap gade anba a, wi anba a. W ap wè yon ekriti ki ekri download. Nan ekriti ki ekri download la, w ap wè yon lòt ti ekriti ki ble ki parèt pa anba l. W ap tape dwèt ou. Oubyen m pa konnen, si se laptop w ap itilize, w ap fè yon klik sou ekriti ble a, l ap vin voye w la a. Wè la a? Men la a, la a. M pa konnen kòman laptop ou a ye, si l ann anglè, si l an fransè, si l ann espanyòl, men si l an fransè kanmenm, l ap ekri Acheter maintenant. Si l ann anglè, l ap di Buy it now. M ap byen pale la. Yeah. Donk ou klike sou li, epi la, ou antre tout enfòmasyon w, tout sa w bezwen. Anndan package lan, w ap jwenn tout tuto yo nèt. Tuto yo se kòman w kapab itilize l, kòman w kapab fonksyone avè l, kòman w kapab enstale l. W ap jwenn tout bagay ou nèt, nèt, nèt. M garanti w, depi w fin telechaje package sa, m pa kwè w ap bezwen yon lòt bagay ankò pou Adobe. Paske w gen tout sa w gen bezwen. Epi nou mèt ret tann mwen, m pral pote plizyè koulè grid pou nou. Lè m di koulè grid la, sa di koulè nou kapab bay videyo, fim nou, tout bagay. Bon, al enjoy nou avèk ti sa a toujou. A la prochèn. Epi gade, tann epizòd yo, tann pwojè k ap vini yo, paske n ap vin an bèt.